Hello la famille! Byenvni sou chanèl Vincent Créole pou ou menm ki la pou la premyè fwa. Jodi a mwen vin eksplike nou yon ti bagay, mwen vin pale nou de yon bagay ki trè trè enpòtan ki se sa ou sipoze konnen avan ke ou pati. Nou konnen aktyèlman gen 2 peyi ki pi fasil, gen yon kontinan ki pi fasil pou yon moun antre ki se Amerik di Sid. Depi se moun ki bezwen pati aktyèlman yo pa panse avèk lòt peyi Amerik di Sid. Jèn parèy mwen, paske mwen menm m ap viv an Amerik di Sid. Nou konnen si lakay te bon, nou pa t ap gen ide pou nou pati. Paske pa gen moun ki pa renmen peyi. Depi yon moun ou fè 15 an ap viv nan peyi w, kèlkeswa nasyon an, se la ke w ap pi renmen. Menm lè w ka renmen al vizite yon lòt peyi, al wè yon lòt peyi, men lakay ou, kote w grandi, se la w ap plis renmen. Paske se la fanmi w ye, la zanmi w ye, tout anfans ou, tout je, tout bagay nèt se la ke ou pase yo. Donk, nou menm Ayisyen gen kèk bagay ke nou inyore nan pati. Kisa l ye? Lè n ap pati nou jis panse avèk fè paspò nou, swa chache yon mwayen pou met viza oubyen pa ki mwayen ou ka pase ilegal pou antre nan yon lòt peyi, pa ki peyi ou ka pase. Nou konnen gen 2 peyi ki pi fasil pou moun antre se Chili, Brezil. Menm lè Chili vin konplike bagay yo, Ayisyen vin pa antre Chili ankò, sa k ap panse avèk Ajantin, sa k ap panse avèk Brezil, sa k ap panse avèk La Dominik, sa k ap panse avèk Matinik. Men nou gen yon grenn bagay ke nou pa panse. Lè n rive nan peyi sa, ki sitiyasyon, kòman peyi an ye, fonksyònman peyi an. Mwen menm, m p ap konseye yon moun pran wout ale Matinik. Paske imigrasyon rèd, mwen menm mwen gen moun k ap viv Matinik, oubyen Lagiyàn, Surinam, kèlkonk. M p ap konseye moun ale paske mwen menm, mwen fè eksperyans Lagiyàn deja, mwen fè eksperyans Surinam osi. Yon moun k ap gade videyo sa, li ka wè m trè jèn, men m se yon moun ki fè anpil eksperyans nan pati avan ke mwen vin stab isi Brezil, mwen pase nan plizyè peyi. Ok, pou m kòmanse avèk videyo an, paske m pa vle videyo sa twò long, m ap plis fokis sou Brezil avèk Chili, paske plis zye jèn yo se la ke yo vize. Mwen konnen gen anpil nan nou menm ki gen anpil gwo rèv, konsa gen anpil nan nou menm tou ki jis rèv nou se pati. Pati al nan yon lòt peyi, al viv nan yon lòt peyi. San ke nou pa reflechi avèk, lè w rive nan peyi sa, difikilte w pral jwenn lè w pati. Bagay yo anpil. Mwen menm, si m ta pran pou m rakonte difikilte ki genyen, sa ke m rankontre, antouraj mwen, kote lè m pati, moun mwen rankontre, videyo sa t ap twò long e l pa t ap kont tou, pa t ap gen espas pou ke mwen fini videyo a. Donk, nou gen yon bagay nou sipoze konnen. Gen anpil nan nou menm k ap pati, ki pa gen nesesite, nou jis tande moun ap pati, nou anvi pati tou. Men, nou pa reflechi, èske sitiyasyon ke m ap viv lan, la situation dans laquelle je me trouve actuelle, èske sitiyasyon sa, li ap favorab ke sitiyasyon ke mwen pral ye nan lòt peyi a. Anpil fwa, anpil nan nou, lè avan nou fè yon pati, nou toujou rele yon moun, nou mande, èske tèl kote ap bon paske m gen ide al tèl kote, moun nan nan peyi an tou. M gen ide vin Brezil, men lè m ba w sitiyasyon peyi an, ou refize, ou pa kwè m, ou di se nan manti m ye, m jis pa vle w vin fè kòb tou. Ban m di w yon ti bagay. Mwen konnen jenès ayisyèn nan nou vize Brezil, Chili, plis. Paske 2 peyi sa yo pi fasil pou yon moun antre, patikilyèman pou Brezil aktyèlman la. Brezil se yon bon peyi. Brezil se youn nan peyi, si yon moun ou bezwen fè vi w, ou bezwen jis pati konsa pou vin Brezil, ou ka vin viv Brezil. Men gon bagay ou sipoze konnen avan w vin Brezil. Brezil se uityèm grand pwisans ekonomik mondyal. Ok? Sa vle di uityèm peyi ki gen plis kòb nan mond lan. Sa pa vle di se uityèm peyi ki pi byen peye nan mond lan. On peyi ki rich pa vle di se yon peyi ke yon imigran ka viv alèz. Yon Brezil, salè minimòm nan se 200 a 250 dola. Gen moun k ap touche 250 dola, sèt. Men sa pa vle di ke kòb sa se kòb pi piti ke yon moun ka, se kòb ki yon moun ka touche nan travay. Ok, salè minimòm. Donk se kòb ki pi piti yon moun ka touche. Sa vle di ke li pwobab pou yon moun touche 300 dola isi Brezil. Chili, li 450 a 500 dola. Isi Brezil, li ra pou jwenn yon Ayisyen ap touche 600 dola. Ou ka pa pi fasil jwenn yon Ayisyen k ap byen touche, touche 500 dola. Sepandan, sa pa vle di ke se tout sa ke yon Ayisyen ka touche. Tande m byen, m vle ke nou sezi sa ke m ap di an. Lè w vin nan yon peyi, avan ke w pati, avan ke w fè vwayaj lan, ou gon bagay ou sipoze konnen. Chache konnen de baz prensip peyi a. Chache konnen ki opòtinite ke peyi sa ofri yon imigran, konbyen kòb ke w ka antre nan peyi a. Pa sèlman chache konnen konbyen kòb biyè a vann e konbyen kòb sa ka koute w pou pati, non, avèk kote w pral desann. Chache konnen paske anpil nan nou menm nou gen aktivite n ap mennen Ayiti, nou antre plis ke sa. Gen moun ki antre plis kòb pase mwen menm an Ayiti. Lè w vin isi Brezil, ou desi, ou frape zòtèy ou ka menm pèdi dwèt pye sa. Kisa k pase? Reflechi. Avan tou, panse, mande yon moun kote ke ou prale a, kèlkeswa peyi a. Kòman peyi a fonksyone? Konbyen kòb ou ka antre? Paske anpil nan nou menm, m wè k ap plenyen isit Brezil, ke di, wo, peyi a pa bon pou mwen, peyi a pa sesi. Avan w te vini zanmi, ou te sipoze chache konnen kòman peyi a fonksyone. Lè nou vin nan yon peyi tou, pa sèlman panse avèk travay, panse a met yon bagay nan tèt nou, al lekòl, aprann yon bagay. Paske, isi Brezil, si se pou yon moun ou vin etidye, se yon pi bon peyi ke w ka vin etidye. Okontrè, lè w ap etidye isi, leta peye w. Ahan. Ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa ke w ap viv Brezil, m konseye w al eseye chache enfòmasyon sa oubyen mande yon moun ki ap etidye isi. Leta peye w lè w nan inivèsite isi. Kit li te gwo, kit li te piti, m pa ka presize konbyen li ye. Men ou touche yon bagay pou li. Kounye a, sa m vle fè nou konprann. Nan pati, pa sèlman panse ke ou pral vin gade bèl peyi, ou pral vin manje gwo manje. Manje a e travay pou travay pou manje. Kòb la pou mete l nan pòch ou travay pou travay. Men, jan m te di l lan, yon peyi ki rich pa vle di yon peyi ki pi byen peye. Nou ka pran egzanp sou yon pakèt peyi tankou Lawousi. Lawousi pa yon, se yon peyi rich, men Lawousi pa yon peyi ki byen peye. M ap pran le ka de Lachin. Lachin, moun k ap travay Lachin pa touche 300 dola le mwa. Gen, sa pral depan. Gen k ap touche 200, pa kòb, li pa kòb. Ok? Donk, nou sipoze byen planifye vwayaj nou avan ke nou pati. Si w ap vin, w ap pati pou al etidye, tout sa yo gen bagay ou sipoze chache konnen. Donk, silvouplè mezanmi, lè nou pati vin nan yon peyi, pa vin chita pale peyi a mal. Travay, panse avèk kisa nou pral fè. Jan m di l la, gen peyi ou ke w ka ale, tankou isi Brezil. Si w vin isi Brezil, si w vin avèk fanmi w vini pou w viv, w ap viv alèz, w ap wè se youn nan pi bon peyi ke moun fèt pou viv. Men si w vini pou w vin travay, pou w ede moun ki dèyè, ou ka desi. Paske peyi an pa vrèman peye pase sa, travay yo pa peye jan nou panse a. Donk planifye vwayaj nou, se sa ke m te vin pale nou nan videyo sa, se ti konsèy sa ke m te vin ba nou. Sèlman, ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye abòne chanèl lan pou m ka toujou fè bèl ti videyo pou nou, pou m ka toujou pote bèl konsèy pou nou, bon konsèy. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.